Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi an. Nou kapab remake nan minyati videyo a, ebyen jodi an nou pral fè ze avèk bannann, ke pwobableman nou konn fè l lakay nou deja, men jodi an n ap fè l avèk yon ti touch bon apeti, ok? Nou ka remake la nou gen janbon fwomaj, nou gen lèt, fwomaj komen nan, pa egzanp, se tankou La Vache qui rit, jan nou wè l nan ti po sa. N ap bezwen sòs anglèz, se salsa de soja, n ap bezwen lwil, sèl, n ap bezwen ze, n ap bezwen bannann yo byen si, epi n ap bezwen hotdog, epi zonyon, tomat. Ok, donk se tout sa n ap gen bezwen pou nou kòmanse. Donk san n pa pèdi tan, n ap tou rantre nan preparasyon an kounye a. Nou limen dife a, nòmalman, nou mete dlo bouyi, nou bouyi bannann nan, nou deja ajoute sèl ladan l, epi n ap tann li bouyi pou nou mete bannann nan ladan l. Ok, nou remake ke dlo a bouyi, nou mete bannann yo ladan l, ok, jan nou ka remake, pou yo kapab kuit. Pandan se tan nou prepare ze a, nou gentan retire jèm, mete yon ti sitwon ladan l, nou ajoute yon ti lèt, mwen renmen fè l konsa. Mwen mete salsa de soja, paske li se yon salsa ki deja gen sèl, donk mwen pa rajoute sèl, paske m pa vle l sale, paske janbon an, fwomaj la, yo deja gen sèl deja. Donk m ap just fè melanj la. Nou va remake sou kote a nou gen pwavwon ki te koupe piman dous, m ap just fè melanj lan yon fwa pou m kapab fè omlèt lan jan m bezwen l. Ok, de lòt kote m gentan mete pwèl lan cho pou m kapab fri ze. Vwala, mwen mete ze a pou l fri avèk yon fe ki vrèman dou. Pa bliye si n mete dife a vrèman fò, n ap gate manje a, n ap gache pla a. Donk se pou fè l avèk yon fe ki vrèman dou, san n pa prese. Ok, la nou ka wè hotdog la, epi nou pral itilize l kounye a. Premyèman, kisa n ap fè? Nou pral pran janbon an, nou ap mete fwomaj lan sou li, jan nou ka remake la, n ap mete fwomaj lan sou janbon an. Si n gen La Vache qui rit nou Ayiti, nou te kapab fè l tou, oubyen fwomaj nou genyen an. Donk, lide se pou fwomaj lan kapab fonn, se pa pou l fri menm jan avèk ze a. Donk, pou sela, nou p ap mete l nan sou kote janbon an, n ap plis mete l nan mitan, de fason aske lè l cho pou l pa vin tonbe, ok? Donk, rete swiv pou n wè kòman m ap fè l. Gade byen pati sa. Ok? Donk, kounye a, nou pral ajoute lòt fwomaj lan, ki se fwomaj ki plizoumwen di lan, premye, an di sa konsa. Epi la, nan mitan, nou mete hotdog lan, epi sa n ap fè, n ap just woule l, nou vlope l. Raple nou ke lide se pa pou l fri, but se pou li fonn avèk chalè ze a. Donk, kounye a, nou mete l nan ze a. Ok, sou dife a, epi nou vlope l. Nou eseye peze l avèk kiyè nou, sa nou gen yon fason pou chalè la kapab byen rantre ladan l. Vwala. Ok. Kounye a, nou koupe bannann nan. Ay, li cho. Manke boule menm. N ap koupe bannann nan. E nou pral fè menm bagay la pou li. Pa bliye li tankou, li vin tankou nan fòm yon sushi, pou moun ki konnen sushi, oubyen li vin tankou yon woule, m ka di sa konsa. Nou ap koupe l nan menm fason nou sot koupe bannann nan, n ap fè l avèk vrèman bokou damou pou l pa kraze, paske li cho e li frajil, ze a kapab gaye nan men w. Vwala. E fwomaj la kapab sòti tou, fè l vrèman avèk anpil atansyon. Ok, nou mete tomat sou kote l. Bon, w ap eseye mete lè koulè, yon tomat lan vrèman, l ap vrèman bon avè l. Epi la, m ap mete zaboka nan mitan. Se jis pou dekore l, epi vwala. M ap mande w pou abone silvouplè, kòmante, di m kisa w panse, men kòman l sòti, men kòman pla a sòti, li vrèman delisye. À la prochaine et bon appétit!.